Gon jèn fi la ki gon mesye nan vi w, mesye a marye w al fè maji pou touye madanm li. Oh! Rete. Bon manman, ou nan mari moun manman. Mwen ap ri. 6 mesye mari ou genyen. Madmwazèl fò priye wi. Madam, fò priye. Ou pa mande m pou ki rezon ou dwe priye? Tande byen peyi a. Paske w son moun ki reklame. Ou gon espri ki reklame w, espri a pa vle anyen fèt nan vi w. Espri sa pa vle w gen mari. Li pa vle w gen mennaj. Tout moun ki bon k vin sou ou, depi yo fin fè yon kou, yo prale. Oh! E pa bay non, tout tan w pa fin rezoud pwoblèm sa pa bay ankò. Pa di sa. Bay san rete. Pa di sa. Ok, kisa pou m di? Pa di anyen. Ok, kisa pou m di? Pa di anyen. Fò w kite ti rès la la, pa al bay, tande. Menm si w gon moun nan vi w aktyèl, kite l. Aktyèlman la, si w gon moun nan vi w, kite l. Di pwofèt la di pou w kite l, paske li p ap ret nan vi w. Paske tout moun ki pase nan vi w se yon kou l ap fè l ale. Si m te mwen menm ou menm, m te fèt atansyon. Ou gen foto ak rad ou yon kote k pa bon pou ou menm. Ou gen yon moun ki pran rad ou k al fè yon bagay dèyè w, men ou ta dwe mouri. Nou anmède kò nou twòp. Gon jèn fi la, gon jèn fi la ki gon mesye nan vi w, mesye a marye w al fè maji pou touye madanm li. Oh! Woy! Woy, m pa t tande sa. Tèlman nèg la bon, tèlman mesye marye isi pa fè respè yo. Madan marye yo tcheke m fè nèg la lèzòm pou ou sèlman. Kijan? Madan marye yo kontakte m, m fè nèg la sèl pou ou l gason. Ey! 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 Sa w ri konsa Milène? Ou gen mesye marye lanmou Milène? M'en nou sispèk sispèk. Rete. Bon manman, ou nan mari moun manman. Mwen ap ri. 6 mesye mari ou genyen. E de chantè pale. Pa los ki gen isi mesye. M ka pran kou la a wi. Poukisa? Imajine yon moun ki gen 3 mesye marye nan men l. Pwoblèm yo miltip. Bondye fè tou m fè karate, m fè jido, pa gen moun ka ban m kou. M fè taekwondo. Sa m pral fè la, m gen anpil tan m pa fè l. Tande byen sa m ap di a. Yè swa, m te live, mwen t ap pale de spiritualité. Epi m te rive nan yon faz kote m t ap di la spiritualité pa gen relijyon. Mezanmi, frè m, ban m fon chita, e jèn gason yo mèt apiye yo la. M pa vle pou moun pran spirityèl, yo mete l, yo konpare l, yo fè l konprann spirityèl se mistik. Non, spirityèl pa pwotestantis. Lè m ap pale depi tout sa k ap viv sou tè, spirityèl se pou èt spirityèl, pa gen relijyon. Ban m fè yon detay pou ou pou pi klè. Ou te mèt pale. Pa gen moun ki nan spirityalite k pa konn sa dlo vle di, ki pa konn sa fe vle di, ki pa konn sa è vle di, ki pa konn sa tè vle di. Ok. Sa vle di kisa? M ap ede w, si m ap ede w, si m ap ede yon moun, menm lè w pa Ayiti, nan pòt peyi w ye a, depi gen dlo, gen tè, m ap ka travèse w. Depi gen dife, m ap travèse w. Sa se spirityèl. Sa m konnen an. Ou nèg, ou ka pwofèt men w pa spirityèl. Ou ka pastè men w pa spirityèl. Dayè, jan nou fè spirityalite Ayiti, nou fè moun ki dwe spirityèl yo se moun ki pi pòv yo. E pa vre? Pa gen pòv ki ka spirityèl. Woy! Woy, m pa t tande sa. Spirityalite menm ap rann ou ere. Depi w fè spirityèl, w ap alèz. Pa gen moun ki fè pati spirityèl ki ka viv mal. Klè, klè, klè. Ban m di w yon bagay. Nan spirityalite gon limyè. Men nèg ki fè mason oubyen ki fè bòkò yo, yo toujou pretandi ke y ap fè spirityalite. Poukisa w konnen? Paske yo toujou limen yon balèn. Manti. Poukisa? Ou pa bezwen limen bouji, limen balèn lè w ap fè spirityalite. E pa sa k ap ba w limyè a. Ki kote w konn limyè a ye? Limyè a anndan w. W ap byen pale. W ap byen pale. Dayè tout kretyen sipoze gon limyè. Se pa nenpòt, e pa achte yon anpoul, se pa achte yon flach. Limyè k anndan kretyen an, antanke pwofèt, si m poze men sou yon moun nan domèn espirityèl, m sipoze wè nan ki nivo limyè l la ye, èske w se yon moun k ap beni, nan konbyen tan w ka beni. Si m pa wè limyè a ditou, m oblije mande w pou w priye. Klè, klè, klè. Jodi a m pa t dwe fè detay sa, men se paske gon seri de moun sou rezo a k ap atake m espirityèlman, k ap di de bagay ke yo pa konnen. Jodi a m oblije fè yon detay anplis pou yo pou m di yo Mackenson yo konprann nan se pa sa. Ah, ou pa ta believe that? Gade pou jan m ap byen pale la ti konpè a pran Facebook la, la TikTok la, l ap fè afè l avè l. On gwoup moun k ap tande m, k ap peye atansyon pou tande m, ou annik ale ou koupe sa k ap fèt la. Paske w anmède kò w. Dwèt ou grate w. Ti konpè sa malad nan tèt, fò m fè on priyè pou li. Ou pa ta ka bon moun e Benjamen ki te vin avè w. Nan domèn espirityèl, tout sa w tante nan vi w pa mache, se paske limyè a pa limen sou ou. Jodi a, mwen menm m pa gon limyè, m gon pwojektè. Epi, yo koke yo mètdam. Jezi vin sou latè, li itilize tè a pou l fè mirak. Li itilize dlo a pou mirak fèt. Si e mwen k fè l la, epi m pa kretyen. Tande byen wi peyi a. Pran ti labou, pran ti labou, pase lanje al lave l nan dlo a, ann serye mesye. Hein? Pran ti krache, fon ti labou, pase lanje a, al lave vizaj la nan dlo a. Tè a, mesye, tè a, dlo a, kontre ansanm, epi yon mirak fèt. Rèd, rèd, rèd bèt la. On ti labou k soti nan tè, pase nan yon je, al nan menm dlo a ankò, al lave vizaj ou epi mirak fèt. Epi jodi a nou konprann ke tout moun ki espirityèl se dyab. Men se mank de fòmasyon. Oze 4, 6, Mon peuple périsse par manque de connaissance, e jodi a nou echwe paske nou manke konesans de la parole. E mwen di konesans lan se espirityalite. La spiritualité se la connaissance en soi. Depi w pap janm, menm lè w pa fè gwo klas, depi w espirityèl w ap ere paske limyè a briye nan ou. Menm lè moun pa janm konnen w, depi w son moun ki espirityèl, pa moun, m pap pale w de madan Jezi k ap priye maten, midi, swa, pa espirityalite pa rive la. Eske nou wè koze mesye? Dayè, moun ki espirityèl, nan espirityalite gon grenn bagay anpil moun pa konnen. Oh, nèg advantis yo pa gen pwoblèm avè m la. Tande byen wi peyi a. Nan espirityalite, gen qu'est-ce qu'on appelle repo, men li pa samdi. Mezanmi, frè m, ban m fon chita, e jèn gason yo mèt api yo la. Li ka saba men li pa ka jou samdi. Paske nou pa fèt menm lè, nou pa fèt menm jou, nou pa gen menm anj gadyen, nou chak son moun diferan, m pa ka fè saba menm lè avè w. Depi w espirityèl, fòk gen saba. Paske èt siprèm nan kreye syèl la ak tè a tout sa k ladan l nan 6 jou, li menm li repoze. Sa vle di fòk nou pran repo a men l pa ka samdi pou tout moun. M pa ka fèt janvye pou mande m pou m pran repo jou samdi. M fèt 18 janvye 86. M pa ka pran repo a kòm samdi. E moun ki fèt fevriye a, e moun ki fèt mas la, li pa ka gen menm repo avè m. Sa di chak moun ki espirityèl dwe gen repo. Depi limyè briye sou ou fòk gon repo. E jodi a m pa konn pwojektè k limen sou mwen an kote l sòti. Men m santi anndan m gon limyè k ap limen.